M sonje gen youn nan mesye yo, chèf yo di m yon pawòl. Li di m, Pastè, si w kapab kote w ye la a, ou pa ta dwe la. Se swa lè w te piti, ou fè Bondye yon bagay oubyen pandan w gran ou fè Bondye yon bagay. Paske l rekonèt se yon sèvitè de Dye m ye. Ou tande sa m di w l di m? Li di m, si se swa lè m te piti m fè Bondye yon bagay, oubyen pandan m gran m fè Bondye yon bagay ki pa bon, paske plas mwen pa ta dwe kote m ye la. Epi l ap temwaye, l ap di m, pastè, m ap konvèti. L ap ban mwen revelasyon l fè. L ap di m, si m pa konvèti, m ap mouri. Li di m gen gwo bagay ki pral pase nan peyi Dayiti, kòm nou konn sa deja tou. Depi sou pwotestan. Nou malonèt. Pa bliye premye kòmandman se aime ton prochain comme toi-même. Gen de fason w trete yon moun ou pa ka di w renmen l. Gen de fason w trete yon moun ou tou fè l si l te ka chite. E m pa konn konbyen moun k ap chite nan jan de bagay sa yo k ap fèt. Tandi ke nou ta dwe met tèt ansanm. Gad kote m soti. M panse lè tout moun ki pwòch, tout kretyen, tout pastè, m pa konn konbyen pastè peyi etranje k ap rele m. Ayiti m pa jwenn youn. Ta di m pastè kote w soti a, nou te regrèt sa.